kanpe tough. Tough. Di Ariel sa pa ka pase. Se mwen ki Jean Marc la. Di Ariel sa pa ka pase. Paske ou wè jodi a la, yo t ap tiye nou tout. Ki moun yo ta debleye la? Yo t ap tiye nou tout! Men jiskilè nou kapab, pou yo kapab debleye la? Lè Ariel ale. Lè Ariel pa la ankò. Lè grangou a, lè kondisyon vi nou chanje, e lè sa peyi sa ap debloke. Ok, ou wè nou menm baz 45, premye fwa ke n fè sa. Ou wè, nou menm nou pa janm nan krèk koko. Ou wè Ariel, gade nou la, nou pa konn pou ki lè n la. Al, aba Ariel Henry, ale pou l ale. Tout tan misye pa ale, gade menm lapolis pa ka fè nou mèd la. M wè lapolis pa ka debare barikad la. Non, negatif. Negatif. Dèyè barikad nou se avni w li ye. Jiskaske Ariel ale, fò nou gen yon ris la. Nou menm de Dèlma 45 a Dèlma 47, nou di non, lari a poko debare, toutan Ariel poko ka kite tèt peyi a. Fò Ariel fon avansman, nou salye tout moun ki branche yo, ki rete lakay yo, paske se yon pakèt parazit. Ok, tout parazit sa yo, n ap di yo nou rete sou TikTok! Jenès la! WhatsApp, IG, e pa li k ap mennen non. Tande gen espri. Nou menm nan baz 47, lè w pran baz 47, baz Dèlma 32, baz Dèlma 34, baz Dèlma 38, baz Dèlma 40, baz Dèlma 40 A, baz Dèlma 40 B, nou fè yon sèl. Nou fè yon fwon komen pou nou voye tout vwa nou ale, pou nou voye Ariel Henry ale. Se l'une des raisons nou wè yo te fè yon nòt pou ministè travo piblik te vin debleye zòn Dèlma, men nou menm nan baz 47 avèk tout lòt baz 32, 34, 38, 40 A, 40 B, tout elatriye, nou fè yon fwon komen, sa vle di jounen jodi a la, Ariel Henry, ke Ariel monte gaz la, ke l pa monte l, Ariel Henry pa ka rete nan peyi sa. Operasyon Bwa Kale, operasyon Bwa Kale, demen si je ve. Pi rèd, aswè a la, n ap mande pou tout militan rete sou barikad nou, n ap siveye barikad nou, il faut que Ariel Henry kite peyi a. Mèsi. Michel te di barikad e avni nou li ye, nou menm nou kanpe dèyè avni nou, dèyè barikad nou, pou nou rezilta. Wè pa wè, nou pap negosye avèk Ariel, fò Ariel ale pou nou pran yon souf. Anbiskad sa pran yon souf avèk Team Zonbi, fò Ariel ale pou nou pran yon souf. Depi Ariel ale, demen nou netwaye. Depi Ariel ale, demen lari a netwaye. Depi Ariel ale, demen lari a netwaye. Nou menm nan Dèlma 45 a Dèlma 47, nou di nou bouke. Nou di nou bouke avèk bagay mizè sa. Moun lekòl pral ouvè. Kisa granmoun yo pral fè? Kisa jèn yo pral fè nan peyi sa? E se zam yo ofri nou. Nou pa vle zam. Nou vle travay a edikasyon. E sèl sa n gen pou n di. Laprès, fè travay. N ap fè bon travay. Nou grangou, nou pa ka mande pèp la, yo bay pèp la yo men yon kou yo ban nou pou n mande, men nou pa ka mande ankò. Nou mande an fransè, nou mande an kreyòl, jèn pa ka travay. Jèn, yon sèl pwoblèm yo mete nou, yo mete nou depi yo lage w, yo mete w sou fatra. Pase la, CNE ki travay pou l ta fè, e Leta k fè travay CNE a. CNE se yon enstitisyon li ye, Leta se yon enstitisyon li ye. Sèvis ou dwe ban nou, ban nou agrikòl, ban nou travay, ban nou, pou nou ka ede nou, jèn yo bezwen lekòl. Nan peyi a, y ap tiye nou tout. Al debloke Matisan. Nou menm baz 40 la, baz 47, al debloke Matisan. Oubyen touye nou. Touye nou. Peyi a, ebyen, pa nou peyi a, nou fini. Nou pap dakò yo debloke? Nou pa dakò! Nou pa dakò! Fòk Ariel ale! Fòk Ariel ale anndan peyi a! Nou pa ka fonksyone anndan peyi a! Debloke Matisan! Nou menm baz 40 a, baz 47, al debloke Matisan! Jodi a la, e grenn nan mouda l ye, ke n mouri oubyen Ariel ale. Ke n mouri oubyen Ariel ale. E konsa l ye jodi a la. Nou pap dakò yo debloke? Non, la pap debloke. Ke n mouri oubyen Ariel ale. Galon gaz 104 dola, li pa bon, li pa bon, li pa bon ditou, ditou, li pa bon. Ke Ariel tiye nou tout! E pou Ariel tiye nou tout. Sa k ap fèt la, whatever jan l ye, pa gen nèg ki ka debloke l. Paske nèg yo se afè pa yo y ap regle. Nou menm nou p ap peye gaz a pri sa. Sa yo voye n al fè. Nèg sa frekan. E pou Ariel bat lakay l pou l al lakay li. Ou konn sa n ap di Ariel, nou pat bay Ariel pouvwa, n pa rekonèt li. Sèl sa n konnen l pa ka debare. Ariel ale! Ariel bay peyi a yon chans! Nou pa bay pouvwa, nou pa rekonèt ou, nou pa kapab. Sa vle di la, e pa tann dat Matisan ap domine moun, e pa tann dat Vilaj ap di domine moun, yo pa janm fon jan. pou yo debloke vilaj a tout Matisan. Enben jounen jodi a, grangou nan vant nou, pwoblèm nan vant nou, nou pa ka peye lekòl pitit nou, nou gen pwoblèm. Yo menm, yo kanpe, nou fouti bloke. Yo vin debloke l ak gwo ponyèt yo, avè zam yo. Yo tiye konbyen militan? Nou p ap pran sa nan men yo. Nou menm baz 47, n ap kanpe tof, barikad pa nou an p ap ka kraze. Si nèg yo bezwen al debloke, e Matisan pou y al debloke. Epi al dèyè konfrè yo ki manke touye yo anlè a. E pa frate pou yo vin leve. Epi al leve konfrè yo anlè a. Konfrè yo touye yo. Kay pale, men plis pèp ayisyen di n pa kapab. Yo voye lapolis vin kraze l. Pou sa moun ap mouri tout kote. Ale! Baz Dèlma 45 di non nou bouke. Nou bouke. Jodi a la plis malere malerèz pa ka lekòl anndan peyi a. Ariel Henry, depi lè Ariel Henry pran pouvwa, kidnaping ogmante, ensekirite ogmante, pitit la, jodi a la, Ariel Henry fè kòmand zam pou lapolis. Prese, prese, oh. Ariel di l ap tiye pèp la anvan l ale. Prese, prese, oh, l ale. Prese, prese, oh. Prese, prese. Jodi an, n ap salye laprès. Nou di ke gaz la pa ka moute sou mizè popilasyon ayisyèn nan. Pandansetan lekòl pa ka ouvri. Jodi an nou vini nan baz 47, nou wè Ariel Henry mete nèg militè yo, mete epi nou di nou menm nou pap pè, nou di Ariel Henry prese prese. Ok, n ap salye laprès jodi a la, men yo, men yo la, atache Ariel yo, yo vin retire barikad. E nou di n ap kanpe dèyè barikad nou, nou pa pè yo, an granmoun n ap goumen avè yo. Team Zonbi Goumadèl. Tout tan, mèt beton di, wè pa wè, fò n voye Ariel ale, nou pap pè. Wè pa wè, fò n voye Ariel ale. M pa ka kenbe men mwen. Nan grangou, nou pa gen anyen, e sa pou di, afè moute gaz la, se fini, pa gen anyen n ap regle, n ap bloke l pi rèd ankò. Yo pa benyen tire barikad, n ap bloke l ankò, paske nou nan pwoblèm. Paske nou pa gen kòb pou n peye machin ap rele 20 dola pou Dèlma la a Petyonvil. Sa Ariel ap regle ou pa, Jovenel ki te eli, li te kouman kò, ye kouman kò, l pa di anyen l moute gaz, nou pa la, n ap mete l ankò. N ap bloke pi rèd. Non, misye pale pou l pale, l pa di anyen, l pa ka vin retire barikad. Yo retire l pou e, depi yo vire la, y ap rebare la ankò. E sa k Mesye, gade kisa lapolis fè m. Pandan nou met dèyè barikad nou, nou kanpe dèyè barikad nou, gade eta mwen, yo voye m atè nan yon kanal dlo, pa gen pwoblèm. Mèsi pou lapolis. Lapolis, mwen menm, e pwoteje e sèvi l ye, men jounen jodi a la, li antre nan abi ansanm avèk ekip pèp la. Pa gen pwoblèm, nou menm lapolis konnen nou menm Dèlma 32, nou pa tay pou pèp, men jounen jodi a la, li pa t sipoze fè m bagay sa yo. Pa gen pwoblèm. E avan 9 è, pa gen barikad. N ap bloke pi rèd. Bloke. Ariel Henry voye vòlè vin kraze barikad nou pa gen pwoblèm se vòlè yo ye yo malgre yo touyem wi map travay map mouri pou pwòp volonte pam nan akoz de langaj pam nan mwen menm nèg yo antre yo vin kraze barikad nou aplodisman pou yo mèsi.